Sa k pase tout moun, non m se Dorim. Kisa ki yon mal alfa? N ap rezime l an 3 tip de gason, paske gen anpil, men 3 sa yo se majorite nou itilize. Gen mal alfa, gen mal sigma, gen mal beta. Mal alfa a kisa l ye? Mal alfa a se yon gason ki konn priyorite l, ki konn sa l vle dan lavi, ki konn sa l vle e k ap travay pou li. Yon gason menn ki just ap amelyore tèt li de jou an jou, yon gason ki se yon lidè, yon gason ki just ap fokis sou tèt li, priyorize tèt li, priyorize objektif li gen nan vi an, toujou ap chache amelyore tèt li fizikman, mantalman, espirityèlman e finansyèman. Mal alfa a, li pa fè yon fi priyorite l. E sesi, nan mitan videyo a, m ap eksplike w poukisa. Paske mal alfa a li menm, li konnen ke fè yon fi priyorite l, fi an p ap janm rete avè l. Paske fi pa renmen lè gason fè l tounen yon sant denterè. Otomatikman, fi an santi sa, anpil chay ap vin sou tèt li, l ap vle kite relasyon paske li p ap ka fè w konfyans ankò. Paske otomatikman ou met fanm nan priyorite, ou pral vin nidi. Tankou la, ou pral toujou an demann, ou pral fè vye jalouzi, fè vye bagay, w ap fè vye kriz, toujou ap rele l, anmède l, fanm pa renmen bagay sa yo. Ann pati pou Sigma. Sigma a se yon mal alfa but entwovèti. Li vrèman misterye e fanm yo vrèman renmen mal sigma yo paske yo misterye. Yo toujou rete an silans. Lè pou yo pale, yo di sa y ap di a epi tou fini. Yo tankou lou solitè but e menm jan avèk mal alfa a, men mal sigma a se yon mal alfa entwovèti. Bon, mal beta a li menm, se yon bagay tèt chaje. Menm jan m sot ap eksplike talè a, li fè fanm priyorite l, tout bagay li se fanm, li toujou bezwen konn ki teknik pou l pale a fanm, li toujou bezwen, li toujou ap swiv de seri de fanm sou Instagram, fanm, ou konn jan de fanm sa yo, toujou ap tèks fanm, toujou ap kòmante, se yon pwa lou pou fanm. Paske depi l nan relasyon avèk fanm, li toujou an demann. Èske w konprann? Li toujou vle validasyon mennaj li. Li toujou ap anmède mennaj li. Depi l di kote l prale, li toujou ap bay tèt li pwoblèm. Kote w prale cheri, tèl bagay fè tèl jan. Toujou ap fè vye jalouzi pou nenpòt vye bagay. Mal beta a, se gason fanm toujou ap pase nan betiz. Gason nou rele an bon kreyòl mawozo. Nan videyo sa, m pral ba w kèk konsèy kòman pou w ka amelyore tèt ou pou w vin yon mal alfa. Ok, premyèman, kisa yon mal alfa? Gen anpil nan nou ki pa renmen jan n ap viv la, ok? Sa k fè sa? Pafwa nou pa gen yon bi. M toujou di sa nan videyo m yo. Fòk nou gen yon bi dan lavi. Fò nou konnen lè n leve lematen poukisa nou leve. Paske si nou pa konnen poukisa n leve, nou te mèt tou ret kouche paske jounen nou ap yon jounen tenten. Ok? Paske lè w leve ou pa konn sa pou w fè. Ou pa gen okenn objektif. Èske w konprann? Ou p ap janm fasil pou leve nan kabann ou tou, paske w pa motive. Men sekrè a, otomatikman ou fokis sou tèt ou, ou travay sou fizik ou, mantal ou, ou travay pou gen kòb. Sa k ap pase? Fanm yo just ap vin sou ou. Paske mal alfa gwo enèji li degaje, tèlman li pozitif, tèlman li rilaks lè fanm la, li pa gen presyon lè fanm la, li pa ap eseye pwouve ke li se yon gason de wo valè. Fanm yo ap just wè sa. Kontrèman avèk mal beta, toujou vle pwouve yon bagay. Toujou vle bay fanm anpil atansyon, achte bagay bay fanm, fè anpil de seri de foli just pou yo ka gen fanm. Yo just ap achte fanm. E lè konsa, fanm yo ap use jan de nèg sa yo. Se nan konsa w konn tande gason ap di, m fè tèl bagay pou entèl, entèl engra, etc. Non, se pa fanm nan k koz. Se ou menm ki koz. Paske se ou menm k ap spend. Moun pa achte lanmou. Moun nan renmen w, li renmen w. Li pa renmen w, ret nan limit ou, ok? Pou w ka gen fanm, pou w toujou atire fanm, se fokis sou tèt ou. Otomatikman ou fokis sou tèt ou, fanm nan ap vin jwenn ou. Men lè w ap kouri dèyè fanm, toujou ap ekri l tout tan, tandiske moun nan pa renmen mennaj ou menm, l ap kouri pou ou. Èske w konprann? Fi tankou chat. Ou chita sou kanape a byen trankil, w ap pase men w sou chat la, li pa ret sou ou. Lè w pa okipe l, ou ret poze, w ap gad televizyon, w ap wè l ap vin pase kò l sou ou. Se konsa bagay la ye mesye. Fanm m konnen w bezwen yo, jan de fanm m konnen w bezwen yo, pou yo avè w frè m, fò w byen plase. Ok? E pa tout fanm, men fanm m konnen w ap tcheke sou Instagram nan, ou anvi mennaj li an, ou konnen fò w te ka gen machin ou, fò w te ka gen machin ou, fò w te ka nan kay ou, fò w te ka alèz finansyèman. M pa di w p ap gen fanm si w pa gen bagay sa yo, men fanm m konnen w vle a, Zanmi m, l ap vrèman difisil pou l avè w si w pa gen bagay sa yo. E pa paske fanm yo vle sa non. Fanm nan gentan gon nivo deja. Fanm nan p ap janm al renmen fasil avèk yon nèg ki vrèman ba. Sa se verite li. Fanm toujou ap eseye chèche nèg ki vrèman wo pa rapò avèk sa l bezwen. Li ka pa kòb, li ka se nan mantal, li ka se nan fizik, li ka se nan anpil bagay but fanm bezwen yon gason pou l just lè l ap gade, pou l gade l de wo. Fanm renmen lè mennaj yo konsa. Poukisa? Pou sosyete a, lè lòt zanmi l yo ap gade mennaj li an. Èske w konprann? Pou yo ka di, ou gon nèg nan men w. Èske w konprann? Sa pou w fokis sou li anvan, se gen yon vi endepandan. Èske w konprann? Men, sa ka rive ke ou gon fanm k ap grandi avè w. On fanm k ap ede w nan pwojè w yo. On fanm ki ap soutni w. Sa, s on fanm pou w ret avè l. Èske w konprann? Sa, s on fanm ki vle grandi avè w, men. Jan de fanm sa yo, li difisil pou jwenn, si w jwenn yon fanm konsa, kenbe l di bwodè. Èske w konprann? E pa tout fanm ki prè pou envesti, men si fanm nan envesti nan ou, li kwè nan rèv ou, l ap sipòte w baz, se yon bon fanm pou w kenbe. E lè w gen fanm sa, pa fè tenten, pa twonpe, mantalite pa m, twonpri pa ladan. Si w konnen w se yon nèg w ap twonpe fanm epitou ou panse m ap dakò avè w, Pa fè sa. M toujou bay konsèy, antoure w avèk fanm. Fanm renmen lè gason antoure l avèk lòt fanm, but m pa janm bay konsèy pou twonpe mennaj. Ou ka gen fanm ou bezwen yo, premyèman, fokis sou tèt ou. Ok? Travay fizik ou, al nan gym, pran swen kò w, epitou travay pou w ka fè kòb men. E pa paske fanm yo renmen kòb, fanm yo renmen sekirite. Otomatikman, ou gen mwayen finansyèman, y ap pi alèz pou yo renmen avè w. Se konsa l ye. Se konsa l te toujou ye. Ok, jan m te di l talè a, nimewo 1, kisa w vle fè? Ok, chache objektif ou. Se toujou senkwonize avèk yon pasyon. Yon pasyon, kisa w renmen fè? Chache yon bagay ou renmen fè, ok, pou mete pozitivite lakay ou. E, si sa w renmen fè a ka fè w fè lajan, bingo baz. Kidonk, w ap vrèman kontan. Menm si ou nan yon travay ou pa twò kontan, men apre travay, chache yon bagay ka fè kè w kontan, swa al jwe foutbòl, al nan gym, etc. Chache yon pasyon, chache yon objektif k ap fè w leve nan kabann ou chak jou. Chache yon bagay k ap fè w vibre. Chache yon bagay ou konnen lè w ap fè l, ou santi w menn gen anpil enèji. Ou konn sa l ye, li nan fon kè w. Fè l! Pa kè de sa moun panse de ou. Fè sa w renmen. Epi tou, fè yon fason pou w ka fè kòb avè l, ede moun avè l, epi pou w ka alèz finansyèman. Anplis, w ap kontan paske se pasyon w. Kidonk, w ap vrèman pozitif e fanm renmen bò kote nèg ki pozitif. Nèg k ap voye good vibe, nèg k ap chill. Si w toujou negatif, ou pa renmen sa w ap fè a, fanm nan ka santi sa. Paske fanm gen mwayen pou yo santi enèji gason. W ap wè w k ap pale yon fanm la, li gentan santi li pa fè w konfyans. Depi w wè w ap bay yon move vibe, y ap santi l, ok. Dèfwa gen moun ki pa gen kapasite pou yo sispèk w ap bay yon move vibe, but fanm gen kapasite pou yo santi si ou pa gen konfyans nan tèt ou, si ou pa renmen sa w ap fè a. Yon alfa sipoze fokis sou tèt li, pa fè fanm nan yon priyorite, chache pasyon w, chache sa k ap fè kè w kontan. Responsab vi w, se responsabilite w, ok. Lè yon bagay p ap mache pou ou, pa di se yon lòt moun ki koz. Pran responsabilite w. Yon alfa konnen pou l pran responsabilite l. Li konnen se vi l, l ap jere l, tout bagay ok. Epi pou m fini, pa bliye reyalite a. Travay epi tou pran responsabilite.